Ou mete aksan nan rapò ke w fè, Badio pale avèk Ariel, e gen des enfòmasyon ki di l pale a lòt moun. Poukisa ou pa mete aksan sou lòt moun yo? Kote lòt moun sa yo? Èske yo pa enpòtan yo menm? Ou di m Badio te pale avèk lòt moun? Enfòmasyon k ap sikile di se pa ta avèk Ariel sèlman Badio te pale. Oh, ok, ok. Trè byen. Mentnan kote lòt moun li te pale yo? E m kwè lajistis te menm mete manda dèyè yon seri de lòt moun ke l pale, moun yo la, yo pa arete yo, e gon oditè k mande pou ke nou te mande w poukisa ou pa fon ou pa fon ankèt oubyen kisa w konnen de lòt moun yo ki fè yo pa arete yo, èske yo pa enpòtan? Ok, ok, ok. Trè byen. Se yon trè trè bèl kesyon ke ou poze a. E m ap di ou, nan moman ke nou t ap pibliye rapò nou an, nou pa t gen tout enfòmasyon ke nou te genyen. Nou vin, nou gen lòt enfòmasyon ankò pou nou ta menm fè yon rapò, lòt rapò. Sa se 1. E sa vle di, genyen de moun ke Badio te pale avèk yo e ke yo pa, e non yo pa sòti e nan rapò a, e nou vin jwenn non yo aprè. Sa vle di, telefòn yo la, men ou pa konn ki moun ke yo ye. Sa, e nou genyen yo. Men lòt bagay tou e ou pou ou dwe konnen, anpil, anpil moun Badio t ap kòdone avèk yo, yo nan prizon. Yo nan prizon jounen jodi an. Pa egzanp, si w pran yon moun tankou Solage. James Solage. Wi, Solage. Epi si w pran ansyen ofisye lapolis la, ansyen Dimitri Hérard. Komisè a. Kiyès ou di? Gen Dimitri Hérard, gen komisè Civil. Civil Laguel. E Dragon, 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 Dragon. Dragon, ok, ok. Epi tou, e petèt, ou, yo gen dwa, e apre sa ou gen John Joël Joseph. Men fòk mwen di w tou, e nan rapò a, yo pale kominikasyon, e de moun sa yo. Men m ap reprann ankò pou ou, non yo, se pa nimewo yo pa ladan l, yo bay nimewo yo, yo pa mete non yo. Yo pa mete non yo, men aprè nou vin fè yon travay, sa t ap pran yon bon ti tan pou fè travay la, paske apèl yo anpil, e donk se aprè nou vin jwenn non yo. Pa egzanp, gen yon moun, gen yon sitwayen, e li nan rapò a, li pale avèk Badio, e an sòti mwa, non, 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 mwa me pou rive jou asasina, yo pale 192 fwa. Ki moun, ki non? On sitwayen. Ou mande non an. Li bay non an, li bay non sitwayen. Nou M panse w te gentan bay non sitwayen, m pa tande. Wi, m pral ba w non an. Ann kontinye. Ok, ok. Non, m panse w te gentan bay li, m pa t byen tande. Sa w di? Kisa w di, frè m? M panse w te gentan bay li. M pa t tande. Non, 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 m poko ba w non an, non. Ah, ok, ok. Mwen di w konsa, mwen, non, non, m pral ba w non an, m ap ba ou li. Pandan m ap pale avè w la, m ap ba ou li. Ok. M kwè yo pale 192 fwa. Li ka 292 fwa, men m pral ba ou l. M pral ba ou l. Ou mèt poze m yon lòt kesyon anvan nou fini, m ap ba w non an. M ap chèche l pou ou. Men, moun sa a, kounyela a, lapolis jidisyè, ni lajistis, pa janm mete manda kont nèg sa a non. Alòske lè krim nan, moun sa a, li te, nan moman krim nan, li te Petyonvil, epi yon ti tan aprè, li retwouve l Channmas. Sa vle di ke si l t Channmas, gon travay ke l ta pral fè, pwobableman, li ta pral prepare pou yon enstalasyon o nivo Palè Nasyonal. Ou wè? Ok. Moun sa a rele Francis Cinéus. Francis Cinéus. Francis Cinéus la, ou wè m te di w m ap ba ou l, m ba ou li. Trè byen, mèsi anpil. Wè, ok. M jwenn li pou ou wi. Li pale 290 fwa avèk Badio sòti mwa me pou rive jou asasina. Ou janm tande pale de non sa? Nou fèk tande l la. A ben, ok, Francis Cinéus, li te nan zòn Petyonvil lè krim nan, e yon ti tan aprè, e petèt mwen, inèdtan oubyen mwens pase sa aprè asasina Jovenel, li te retwouve l nan zòn Channmas. Ok? Li te Channmas. Men ou pa janm tande anyen sou li. E donk, se sa, se sa, si nou vle fè yon emisyon sou asasina sa, sou sa nou konnen, n ap di l. Men, m ap di w, m ap di w. Pa gen ankèt k ap fèt sou asasina si w pa gen yon polis jidisyè ki konplete dosye a. Dakò? Wè, e men yo pa sou sa, hein. Yo pa, e ankèt la, ankèt la bloke. Donk, se yo menm ki konnen poukisa. Men, li klè ke, jan dosye a prale la, ou pa wè gon volonte pou limyè fèt sou asasina a, alòske gon pakèt moun ki nan prizon, e atò ou a rezon. Donk, lapolis jidisyè ta dwe, te dwe, wè, konplete travay la, pou fasilite travay jij denstriksyon an. Men, ni bò kote fanmi Jovenel, ni bò kote otorite yo nan pi wo nivo nan Leta, yo pa gen okenn volonte pou limyè fèt sou asasina sa. Pierre Espérance. Sou krim. Wi. E, ekoute, gon ansanm de moun yo mete manda damne dèyè yo. E nan kad rechèch, ankèt nou menm RNDDH n ap fè pou fasilite sètènman limyè fèt sou dosye sa a. Èske nou remake moun sa yo te gen kontak ak Badio oubyen avèk kèk lòt moun, ansanm de moun ki nan prizon yo? Pa egzanp, c'est le cas de Liné Balthazar, pa egzanp. C'est le cas de Paul Denis, pa egzanp. Yo mete manda damne dèyè moun sa yo. Donk, èske se pèsekisyon politik oubyen, paske ou menm ou nan bagay la chak jou, w ap mennen ankèt. Ok, trè byen, trè byen. Mwen menm mwen panse, mwen panse, de moun, antouka pou sa mwen konprann de dosye a, e pou sa mwen li, e pou jan mwen konprann, on moun, nan ka Liné Balthazar, e w ap pale de 2 non la. Paul Denis, Liné Balthazar. Yo te mete manda damne dèyè. Liné Balthazar e Paul Denis, mwen kwè lajistis te kapab tande yo, men yo pa t bezwen mete manda. Yo pa t bezwen mete manda. Paske jan yo prezante moun sa yo, m ap pale w de moun ou site la yo, se de moun ki te pale avèk Sanon, ki te patisipe nan reyinyon avèk Sanon. Menm jan yo fè l tou nan ka Gérald Bataille e de lòt moun. Pou mwen menm, se de moun ki koni, e si lajistis bezwen tande yo, pa gen moun ki sou tèt lalwa, yo te kapab fon jan tande yo, yo pa t bezwen, pa t gen, pou mwen menm, li pa t nesesè, pa t gen yon rezon pou mete yon manda, piske moun sa yo pa reprezante yon obstak pou dosye a, e lè w gade konpòtman de lòt moun nan kad dosye sa, sa ki nan prizon oubyen sa ki ap chèche, e ou kapab di gen de moun ki ap chèche ki ta dwe nan men lapolis, ki ta dwe nan men lajistis pa rapò avèk tout, m ta di, de moun ki te patisipe jou nan operasyon an, ki t ap kòdone asasina a. Wè, moun sa yo, yo t ap enpòtan ke yo nan men lajistis. Ou gen kèlke non, ou gen kèlke non? Non, ou ka pale de, pou mwen menm, tankou Cinéus ke nou site a, ke mwen di w la, e ou gen Jaar, ki te sove a, epi ou gen yon Andal ke lapolis te akonpanye mennen l ayewopò, fè kite peyi a. Ou genyen Se yon gwo koze w ap di la, wi. Sa w di? Lapolis akonpanye l, fè l kite peyi a, fè l sove? Wi, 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 wi. E pa t gen vòl le 7, m pa sonje si te gen le 8, e pwochen jou ki te gen vòl la, nan jou ki te gen vòl la, lapolis akonpanye Andal, li fè l kite peyi a. Poukisa yo fè l sove? Poukisa? Kisa w di? Poukisa yo oblije akonpanye l pou fè l sove? Ah, se yo menm ki konnen. Alòske se lakay, se lakay, se lakay Andal lapolis te arete Sanon. Sanon. Bon, alò, alò, Pierre Espérance, lè ap vanse sou nou, lè ap vanse sou nou. M t ap ajoute yon lòt, wi, tou piti, wi. M t ap di yon lòt moun tankou Badio. Ou konn sa Badio fè? Badio kowòdone krim nan. Li planifye, li se youn nan moun ki planifye krim nan. Li se yon moun ki nan, ki kowòdone krim nan. E lè yo fin tiye Jovenel, pandan Martine Moïse nan kay la, li rantre nan kay la. Martine potko al lopital. Donk, yon moun konsa, li ta dwe nan men lajistis. Wè? Ok, ok. Ya. Bon, gen anpil lòt, wi, m pa gen tout nan tèt mwen la, ou konnen, bon. Èske gen nan manm sekirite yo ki wè sa? Alo? Alo? Gon oditè ki mande m kòman w te fè wè. Èske w te la? M di l ou gen, se enfòmasyon y ap ba ou. Di l al gade rapò rnddh la. Ah, ok, ok. Non, ou konnen rapò a. Wi, di l al gade rapò a, epi aprè sa, la rele m, la poze m kesyon. Oubyen la poze m piblik. Nou pral, na retounen. Nou ap tèmine. Gen kèk ti kesyon eklè. Ok, ah, men gon lòt bagay m ap di l ankò, wi. Menm oditè sa a, di l konsa pou mwen. Wi. Martine Moïse al pran swen aletranje, li retounen ann Ayiti le 17 oktòb. Non, le 17 jiyè. Ok. 18 jiyè, Martine al nan kay la avèk jij de pè, komisè gouvènman ki te la lè sa a, minis jistis la, e ki te la, Rockfeller Vincent, e Martine di Rockfeller Vincent, kilè y ap arete Badio. Kounye a, misye ap mande m si m te la. Ok. Mentnan, e kèk ti kesyon eklè. Èske m wè genyen le prezidan, bon, m pa vle di Asanble Nasyonal, ti rès Sena a, Joseph Lambert, li mande demisyon Ariel Henry, ou mande l tou? Bon, ekout, m p ap aprann nou anyen, Ariel Henry se yon katastwòf. Ariel Henry, bato a pa gen kapitèn ladan l. N ap gade, mwen menm mwen met, mwen menm m ap pale de kesyon dwa a la vi. N ap pale de kesyon e yon rejim k ap banalize lavi moun. Depi Ariel monte la, peyi a pi mal, li pi mal e nan nivo sekirite a. Tout moun kapab wè l. Ok, kòm se yon ti kesyon eklè. Depi septanm. Dènye bagay mwen di, kite m fini, kite m fini, fini. Wi, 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 n ap jere sa. Kite m fini. Oh, chak kesyon ou poze, ou pa menm ban m 30 segonn m reponn yo. Eklè, se sa k fè m te di eklè. Ou konnen n ap konkli. Ban m 30 segonn, ban m 30 segonn. Ou mèt pran l, ou mèt pran l. Mwen mete yon moun an defi pou li di m ki aksyon konkrèt ke Ariel poze ki ale nan enterè popilasyon an, ki montre ke nou, ke peyi ap dirije. Wi. E Jovenel Moïse, yon prezidan ki genyen tout sekirite sa avèk li, e kòm ou konnen gen 3 inite e ki la ki pou asire sekirite rapwoche oubyen sekirite prezidan eksetera, se ISP, ISGPN avèk 4 tim, enben, nan nwit 6 pou rive 7 jiyè 2021, yo livre Jovenel Moïse. E kiyès ki livre li? Se lapolis la, nan pli wo nivo, ki livre l e yo asasinen l. Y asasinen Jovenel Moïse, kote ke ou konnen genyen yon premye rapò e pasyèl ke lapolis jidisyè fè, e lè w gade rapò a, e bon yo fin voye rapò a nan pakè, gon jij k ap enstwi sou dosye a, Lè w gade rapò a, e ou pa wè ladan li e ki moun ki peye pou fè krim sa a. Se sa k fè, nou menm nan rnddh, lè nou te fin fè yon premye rapò e sou dosye sa a, e nou t ap tann lapolis jidisyè kontinye ankèt la pou li jwenn e moun ki peye pou fè krim sa a. E pou jwenn moun ki pou peye pou fè krim sa a, genyen FBI ki te ede lapolis jidisyè anpil. Yo jwenn 2 bank nan gen 2 bank nan kapital la, e se nan bank sa yo lajan yo e tranzaksyon yo te fèt. Se ki bank sa yo? Non, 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 ann kite pou lapolis jidisyè. M pa ka repete l. M pa ka di sa. M pa ka di l. Se pou jij la fè travay li, se pou dcpj di popilasyon an poukisa yo, poukisa yo kanpe ankèt la. Non, men, ou konnen ke. Non, kite m fini. Tann ou mèt kenbe kesyon, kite m fini, kite m. Non, tann mwen, tann mwen. Ou mèt ensiste m p ap site non yo, men kite m fin di sa m ap di a. Koute, genyen 2 bank lan kapital la ki konsène nan kesyon tranzaksyon sa a. Sa pa vle di ke se bank yo k peye pou krim nan non. Se pa sa non. Men tranzaksyon yo te fèt nan bank lan. E FBI retrase bank sa yo. Li remèt yo bay lapolis jidisyè. Aprè dcpj fin voye premye rapò pasyèl la, yo kanpe tou ankèt la. Yo kanpe. Yo kanpe, ankèt la pa kontinye. Kiyès ki pase lòd pou ankèt la pa kontinye? Pou yo pa rive jwenn moun ki pou moun ki peye fè krim nan? M pa konnen. Se yon kesyon ke m poze. Men m ap di w ke depi dcpj fin voye premye rapò l la, rapò pasyèl li a, nan pakè, pa gen ankèt ki kontinye nan kad dosye sa a. Ankèt la bloke, li bloke. Men, Pierre, Pierre, wi, mwen panse ke ou konnen ke, anfèt, gen anpil moun k ap swiv ou. Pafwa, konn gen de deriv, jan ou konn ap denonse l nan sistèm jistis la, kesyon kase fèy kouvri sa, gen de enfòmasyon piblik lan bezwen konnen, si pa gen de moun ki aksepte bay enfòmasyon sa yo, yo p ap konnen l. Se menm jan ou di. Mwen ba ou tout sa mwen ba ou kòm enfòmasyon. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Koute, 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 mwen di w frè m nan. FBI jwenn 2 bank nan kapital la, se ladan yo tranzaksyon yo te fèt. E dcpj konnen bank yo. Yo fin remèt rapò pasyèl la, gon lòd ki bay pou yo kanpe, pou yo pa kontinye. Ebyen, al mande, kounye a se pou dcpj di poukisa li pa kontinye, se pou yo kapab, sa pa, mwen di, sa pa vle di ke se bank yo k peye pou asasinen Jovenel, men kounye ou ta prale, w ap jwenn ki kote tranzaksyon sa yo fèt, kiyès ki fè yo, epi lè sa, w ap remonte a ki moun ki fè krim nan. Ok, se menm jan tou. Ki moun ki peye pou krim nan? Yo pa rive, yo pa rive, li bloke. E sa gen 3 semèn, nètrès pa denonsyasyon, enben, ajan dcpj, anketè dcpj ki t ap travay sou dosye sa, te kapab nan prizon jounen jodi an. Yo te kòmanse ap entimide yo, konvoke yo nan enspeksyon jeneral paske yo gen twòp enfòmasyon nan men yo. Yo gen twòp enfòmasyon. Mentnan, sou kesyon w te poze m nan, Donk, la kounye an se enspektè jeneral dcpj an ki ap konvoke polisye k ap fè travay yo sou dosye sa a, paske gen twòp enfòmasyon. Moun ki konvoke yo an, se enspektè jeneral dcpj an, responsab lan. Non, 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 e pa, non, non, e pa direktè dcpj a. Yo te fè konvoke yo nan enspeksyon jeneral lapolis la. Wi, men moun ki konvoke yo an, ki moun li ye? Kiyès ki gen dwa de konvokasyon? Non, enspeksyon jeneral la. Enben vwala, donk enspeksyon jeneral lan, atravè responsab li an, moun ki responsab enspeksyon jeneral lan, se li menm ki, anfèt, konvoke moun sa yo. Bon, kounye a, fò enspektè jeneral lapolis ki te la ta di kiyès ki ba l lòd sa a pou l te konvoke yo. Men se entimide yo t ap entimide yo. Paske yo gen twòp enfòmasyon. E yo gen twòp enfòmasyon nan men yo. Mentnan, sou kesyon kanbriyolaj e ki fèt, alò, sou vòl ki fèt nan, oubyen kabinè, biwo jij la, jij enstriksyon an, yo ta kraze, yo ta kase. E m ap di opinyon piblik la, sòti mwad mas 2018 pou rive oktòb 2020, pou pi piti genyen 23 vòl e tantativ vòl ki fèt nan palè jistis la. E vòl sa yo fèt nan grèf pakè a, yo fèt nan kabinè denstriksyon e yo fèt tou nan grèf prensipal la. Enben, pa gon oken espas e ke yo kenbe dosye ki te epanye pa vòl sa yo e tantativ vòl sa yo. Nan 23 vòl sa yo ki rive fèt yo, genyen 17 ladan yo ki fèt san enfraksyon, san yo pa kase anyen. Sa vle di ke moun yo ouvri, yo rantre, yo pran sa yo vle a. Donk sa se moun ki gen kle yo. Kounyela nou nan mwa oktòb 2021. Enben, m ap di w, pa gen okenn pouswit ki angaje, pa gen okenn moun ke yo sanksyone, pa gen anyen, anyen ki fèt, alòske tout yo konnen menm se anndan vòl yo fèt. Kisa yo pran an jeneral? Se lajan avèk zam epi lòt gwo dosye. Ou konnen? Tankou? Pa, e lè se nan grèf pakè a, kounye a, sa relve de ministè lajistis kote ke komisè gouvènman ta kapab mande pou ba yo mwayen pou ranfòse grèf la, pa yo a. Men, kabinè denstriksyon avèk grèf prensipal la, yo relve de dekana, de dwayen an. Dwayen an, se CSPJ. Enben, m ap di w, jisko moman ke n ap pale la, yo vòlè, yo kase, yo pran kòb, yo pran zam, enben, pa gen okenn pouswit ki angaje. Sa vle di, se kase fèy e kouvri sa. Donk, kounyela, ni moun ki responsab yo, yo fè yo konplis de sa k ap pase a, piske, paske yo pa trase okenn egzanp. E dènye ka nou te dokimante,